Salye tout moun, yeah, Fritzman, eskize. M ap salye tout moun Tijo Lagwòt, espesyalman moun Jaden Sanba, Yanba Yanba e. Jaden Sanba, lakay mwen. Yeah, lakay nou, ou konprann. Jan m di w lan, m gen pou m pase nan kay lan pou n prezante pwojè yo, kote w ap ka tande mizik mwen. Ok. M salye nou, m santi m fyè, epi n ap tann tout moun Lagwòt Tijo 30 me, pa vre Wally? Bon bagay, Bawon, bon bagay. Ou konprann? 30 me, randevou an kase avèk ekip Bawon pou evenman sila ki ap fèt avèk divès atis. Se te yon plezi pou n te resevwa misye nan kay la. M ap salye tout zanmi Jaden Sanba yo. Kèk jou, ou mèt bay nimewo a, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou mèt bay nimewo a. Wi, nou ka rele m sou nimewo sa, silvouplè, paske nou bezwen èd moun yo, nou bezwen sipò pou nou, pou bagay yo ka posib. Nou ka rele m nan nimewo sa, 31 34 66 46. 31 34 66 46. M ap big up tout geto, m ap big up Bèlè, m ap big up Gran Ravin, tout kote, Vilaj. Epi, ou konnen se yon atis mwen ye, se yon dread mwen ye. Mwen mande lapè, peace and love. Kidnapping nan, mesye, fon poze sou li, silvouplè. M pa vin la pou m vin fè politik, non. M vin prezante pwojè m, 30 me. Ou konprann? Aktivite sosyo-kiltirèl nan Lagwòt. M bezwen lapè, mesye. Fòk peyi an chanje, mesye. Fòk bagay yo chanje, ann pran yon ti konsyans. Lè lapli ap tonbe, eseye kite dlo an tonbe nan kè nou, nan sèvèl nou, paske chalè an twò rèd. Silvouplè mesye, m ta renmen lè m te piti, lè m te konn al lekòl, jan peyi an te ye, te gen limyè, lari an te plizoumwen. Silvouplè mesye, an nou fon feso, an nou fon senbyoz, an nou youn eseye antann ansanm avèk lòt. Paske deviz nou se linyon fè lafòs. Ok? Bon bagay. M panse si nou medite, nou fè bon analiz lojik lan, n ap wè kote nou ka ale. Epi lè n ap fè chwa, mesye e dam, konn kiyès n ap fè chwa yo. Bon bagay, bon Pa kite moun vin jwe nan konsyans nou. Ayibobo pou tout Ayisyen. M gen pou m pase nan kay lan pou m prezante pwojè m. M ap di w mèsi bokou, Dread lan. Bon bagay. Mesye Louko, m kite bagay pou ou. M kite bagay pou ou. Anpil respè pou ou. E Romain Garcia di Louko rantre a boutèy wi. E fete n pral fete la, n pral selebre. Di Louko si l pa gen boutèy, non, fòk gen chanpay la paske.